Salut, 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 hello, hello. I'm very happy to be back. Mwen vrèman kontan pou mwen tounen. Se Motivasyon 20 ki antre lakay ou. E jodi a, mwen vin avèk yon sijè ki enteresan. M konnen, m konn anpil fwa nou konn bloke nan yon sitiyasyon oubyen bloke nan vi n, n ap poze tèt nou kesyon, poukisa bagay bò kote nou pa chanje, poukisa lavi nou rete menm jan an, poukisa pa egzanp m pa jwenn pwomosyon sa a, poukisa m te konn ap chak jou m ap fè, m ap fè yon aktivite epi m pa janm rantre kòb ladan l, m pa janm reyisi ladan l. Sometimes we are stuck in life or in a specific situation where we ask ourselves why things remain the same, right? Why things don't change? I do a lot of things for them to change. Why the country is not changing? Why my job, I don't have a promotion yet? E anpil fwa, rezon an se paske nou panse ke nou pa gen yon wòl pou nou jwe nan sa. And most of the time, it's because we don't think we have a role to play in this. So, m vin pale jodi a de responsablite w nan lavi w ak nan lavni w. So today I'm here to talk about your responsibility in your life and in your future. E pou bagay yo chanje nan vi w ak nan antouraj ou, gen de bagay ki oblije chanje tou. Se poutèt sa jodi a m pral pataje 3 pwen m panse ki esansyèl nan lavi yon moun si l vle ke chanjman fèt bò kote li. And for change to happen around you and in your life, there are things that need to change as well. So that's why today I am going to share three things I think you need to change if you want to change. Ok, so premye bagay la se pèsepsyon w. Se jan ou konsevwa, jan w pèsevwa, padon, lòt moun. Pa egzanp, for example, an Ayiti, anpil nan Ayisyen panse ke moun ki gen lajan yo se yo k ap toujou gen lajan. Donk, nou kwè menm si nou pral fè yon aktivite, anpil fwa, nou p ap reyisi ladan l paske nou pa boujwa. Ok? Sometimes in Haiti, we have that perception of the bourgeoisie. We think that they have money and they will always have, and we will never succeed, even though we start an activity, we open a business, for example. Donk, li enpòtan non sèlman pou chanje pèsepsyon de sa yo, men de tèt ou tou. Anpil fwa, ou panse ke si w fè yon bagay, li p ap reyisi. Ou panse ke ou pa ka fè l menm jan ak lòt moun yo. Ok? Donk, ou bezwen kòmanse chanje pèsepsyon sa a. You need to start changing the perception that it's impossible for you to succeed. Kòmanse retire negativite, sa w panse ki negatif yo, ki anpeche w avanse yo. Epi, mete plis pozitivite. Put negativity out and attract more positivity. Men dezyèm bagay mwen panse ki merite chanje a, lè nou travay, lè nou fin travay sou pèsepsyon an, se abitid nou yo. Here is the second thing I think needs change after we change our perception of things and of ourselves is our habits. Abitid nou, abitid nou se sa nou fè chak jou. Nou leve, nou manje, nou travay, nou pran plezi, tout laktivite ke nou fè yo, yo antre nan abitid nou. Donk, si pa egzanp, ou gen objektif pou yon bagay nan vi w, ou dwe asire w ke sa w ap fè chak jou yo, abitid ou dwe mennen w vè sa, yo dwe dirije w vè akonplisman objektif sa a. The objective we have of our lives, in our lives, we need to make sure that the habits, the actions, the daily actions we take lead or tend to the accomplishment of these goals. Donk, ann ta di ke ou vle yon moun ki reyisi, ou vle yon moun ki rich, pa egzanp. Ann pran egzanp rich la, paske nou konnen, anpil moun vle rich. E, lots of people want to be rich. Si ou vle rich, il fo ke w konprann ki abitid moun ki rich yo. Se sa pou al aprann. Al aprann. Gade sou entènèt, gade sou YouTube, e mande moun ou konnen ki gen kòb. Mande yo kisa yo fè pou yo rich. E youn nan abitid moun sa yo, se ke yo pa gaspiye tan. Yo pran anpil risk, pa vre? One of the habits of these people, we need to learn the habits of the rich, of the wealthy people. Why do they succeed? And one of their habits is they don't waste time. And another one is they take big risks. Yo pran anpil risk. E ban mwen fè yon ti pale tou piti de yon istwa yon moun ke mwen tande anpil, ki se Jim Rohn. His story, bon, let me talk a little bit about the story of that man. And he was 25 when he got married. He was married, 25, when he met his mentor. Li te gen 25 an lè l te rankontre mentor li, oubyen pwofesè li, ki se te Mister Shoaf. E misye te marye, e nan moman an, misye fin gradye high school, epi li te fè 1 an nan inivèsite, li kite. So he graduated high school, he was from Idaho. He was 25 when he met his mentor, Mister Shoaf. So when he met Mister Shoaf, one of the questions that Mister Shoaf asked him, and it was, how much money do you have in the bank? And also, what is your objective for the 5 years to come? Lè Mistè Chòv te wè misye, kesyon ke l te poze l yo se, ki objektif ou pou 5 an k ap vini yo? Konbyen kòb ou gen nan bank? La, misye pa t gen okenn, misye pa t gen okenn repons. E se lè sa a l ap vin konprann e mentor li a t ap kòmanse ansenye l de si ke w bezwen chanje, si ke bagay bò kote w yo dwe chanje, ou menm ou bezwen chanje abitid ou. So it was from that time he learned from Mr. Shoaf and continue to learn in life that if things need to change around you, if things need to change for you, you got to change your habits. Ou bezwen chanje abitid yo. Donk sa w ap fè chak jou, èske ou panse yo reflete sa w vle ye a jodi a? Èske pa egzanp, ou panse ke w gen tan w pase ki twò gaspiye? Èske w pran twòp tan nan plezi ki pa enpòtan, pa egzanp? Èske pa egzanp ou panse ou pran twòp tan sou rezo sosyo yo, si se pa biznis w ap fè sou yo? Do you think that the habits you do every day are leading you to accomplishing your goal? For example, the time you spent wasting, the time you spent on social media, if it's not for business. So maybe you need to see that. Petèt ou bezwen wè sa. Fò m ajoute ke Jim Rohn li te vini jiska lanmò li, youn nan moun nan sa yo rele an anglè motivational speakers yo, ki te vrèman popilè Etazini e dans le monde. E misye fè anpil, anpil, anpil pale, li ansenye anpil, anpil moun de reyisit, de siksè. And Mr. Jim Rohn end up being one of the most, let's say, remarkable men in the field of motivation. And he has taught a lot of people. And today, even after his death, people are still talking about him. E menm apre lanmò misye, anpil moun ap pale de li. E mwen menm, pa egzanp, mwen pa pase yon jou pou omwen m pa tande yon ti pawòl Jim Rohn. I don't spend a day without listening at least to one tip of Jim Rohn. Twazyèm bagay mwen panse ki ta ka merite chanje si nou vle vrèman reyisi e chanje vi nou, se sispann blame lòt moun yo pou sa k ap rive nan vi w. And the third thing I think you need to do if you need your life to change and things around you to change is stop blaming others for what happens to you. M konnen ke l fasil pou w blame lòt moun, pou di se sa k ap pase nan vi w, se lòt moun ki fè l. Paske anpil fwa, nou ka pa vle pran responsablite de sa k ap pase nan lavi nou. I know it's easy for you to put the blame on someone else for what is happening in your life, because sometimes we don't feel like taking responsibility for what is happening in our lives. E youn nan bagay anpil ke nou konn fè, se nou blame lòt, nou blame moun ki rich yo, pa egzanp. Nou di moun ki rich yo, e yo k fè n pòv. Ok, anpil fwa nou blame dyab la. Ah, sa fèt anpil, sa fèt anpil. Tout sa k rive nou, moun ap mache la, zòtèy li manke frape, li di se dyab la k fè sa. So, yeah, se vre. We blame, for example, we blame the rich. We say the rich are rich because we are poor. They make us rich. And pa egzanp, for example, we blame the devil. We think everything that happens to us is the devil. Every single thing that happens is because of the devil. And il faut ke w kòmanse chanje ap sa yo pou w konprann ke sa k ap pase nan vi w, gen anpil se ou ki responsab yo. Se vre ou pa gen kontwòl sa k ap pase nan lavi lòt moun. It's true, everything that happens in your life, you have the control. You don't have the control over someone else's life, but you have the control over your life. Ou pa gen kontwòl lavi lòt moun. Se poutèt sa, m pa vle w ap atann ke lòt moun yo dwe chanje epi ou menm ou dwe ret menm moun ou ye a. I don't want you guys to expect that others are going to change while we remain the same person, while we are not doing anything for us to change. Ok, pandan ke ou p ap fè anyen pou ou menm pou lavi pa w, men ou panse ke lòt yo, yo dwe chanje. W ap atann twòp de moun. Don't expect a lot. Ok, sispann atann twòp de lòt moun. Stop expecting too much with others. Apre Bondye, se nou k ap mennen lavi nou. After God, we are managing, we are leading our lives. Donk, sa n ap fè jodi yo, nan aksyon ke n ap pran yo, se enpòtan pou nou pou n konprann ke anpil fwa, chwa n ap fè jodi a, desizyon n ap pran jodi a, y ap gen enpak sou moun w ap ye nan 5 an, nan 10 an. So we need to understand that the decisions we are taking today, the actions we are taking, they will lead, they will tell, they will have a big impact on the person you will be in 5, 10 years to come. Donk, mezanmi, ann nou sispann blame lòt moun pou sa k ap rive nan vi nou. Tout sa k rive nou panse se fòt yon lòt moun. Ok? Ann nou kòmanse pran responsablite pou lavi, nan lavi nou. So, please guys, stop blaming others for everything that happens in your life, right, in your life. Stop and start taking responsibility for your life. Ou pa kapab akonpli anyen nan vi w jodi a si w rete menm moun ou ye a. You cannot accomplish anything in your life today if you remain the same person. So, si w bezwen bagay yo pou yo chanje, il fo ke ou menm ou chanje abitid ou, ou chanje pèsepsyon ou, ou chanje fason ou wè lòt moun. If you need a change, you need to start changing how you perceive others, how you perceive yourself, and how you perceive others too. So, m sonje Les Brown di pawòl sa yo. If you want to do things you've never done, you got to become someone you've never been. Pawòl sa yo trè bèl. An kreyòl se, si ou vle akonpli oubyen fè de choz oubyen fè de bagay ou pa t janm fè nan vi w, il fo ke ou vin yon moun ke w pa t janm ye. So, if you want to be a leader, you need to start asking how do leaders act? Si ou bezwen yon lidè, pa egzanp, fò w kòmanse ap mande tèt ou kòman yon lidè aji. So guys, we have the power to change our lives. Nou gen pouvwa ak pwisans pou nou chanje lavi nou. We have the power to be the person we want to be. Nou gen pouvwa pou nou vin moun ke nou ye a. But we need to understand that it starts with a change of mindset. Men nou bezwen konprann ke sa dwe kòmanse pa yon chanjman nan fason nou panse, nan mòd de panse nou. Kòm toujou, se te yon plezi pou m te avèk ou, pou n te pote videyo sa pou ou ki pale de chanjman nan mòd de vi ou, nan jan ke w aji chak jou. So, it was, as always, it was a pleasure for me to be with you guys today to talk about the change of your perception, of your habits, and how you see others. So, n ap wè yon lòt fwa, lòt semèn, pou yon lòt videyo. Mèsi paske w te gade. Pa bliye abone, e like, e subscribe, like, comment, share the video, pataje videyo a, e n ap kontinye travay pou nou ede w vin moun ke w vle ye nan vi w la. So we will continue helping you to be the person you want to be. Until next time, stay positive, stay creative, and God bless. N ap gen pou n wè a la pwochèn. Donk, rete moun ke w ye, rete pozitif, rete kreyatif, e a la pwochèn. Bondye beni w. Bye bye. Bye bye.